Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Videyo sa jodi a m fè l se pou moun ki antre Chili ilegal yo k ap pede poze m kesyon sa. E alò m pa di nou antre ilegal non. M fè l pou moun ki poze kesyon yo deja. E lè w antre ilegal Chili oubyen por paso no habilitado, kisa w sipoze fè? Ou sipoze premye bagay pou fè se al nan PDI pou fè autodenuncia. Ke w fè l online, ke w fè l presencial, ou sipoze fè l. Dezyèm bagay ankò, gen moun ki di si yo antre ilegal, si yo gen kontra, èske y ap ka poste? Non. Kisa k pase? Lè w antre Chili ilegal, se depan de PDI, ou pa depan de anyen ankò. Ou jis depan de PDI. Se yo menm, lè w fin fè autodenuncia, y ap fè w vin siyen, y ap fè w pede mache, fè dis, fè dat. Yo menm ki pral di w kounye a la, kisa pou fè. Li pwobab pou yo ba w yon lèt de depòtasyon, yo pral ba w 90 jou pou kite peyi a. Alò, se sa ki toujou fèt avèk majorite ka yo. Men kounye a, gon lòt bagay ki pi senp ke nou ka fè. Lòske ou fin antre Chili, ou fin fè autodenuncia nan tèt ou nan PDI, anvan menm PDI voye nenpòt ki bagay ba ou pou di yo ba w lèt de depòtasyon, ou gentan konnen se sa ke yo pral fè. M sijere w pou ale fè sa ki rele pou prezante yon recurso de amparo oubyen recurso de protección, m pa konnen e kote w pral fè l la, depi w eksplike sa, y ap konprann ou. Se kisa l ye? Se kòmsi ou pral di leta a ekskize w, ou te pase por paso no habilitado, ou te sesi, ou te sela, ou renmen Chili, ou ta renmen ret viv Chili, ou pa vòlè, ou pa fè zak, ou jis ap chèche yon opòtinite. Kounye a leta li menm li pral jije, si l nesesè, pou yo ba w yon rezolisyon ki di ke ekstranjeria sipoze regilarize w. Men si sa ta rive, leta a ta di w yo ba w dokiman pou ekstranjeria regilarize w avèk papye sa, rezolisyon sa, avèk dekrè sa ke y ap ba ou an, ou pral regilarize w nan ekstranjeria. Men, ekstranjeria tou li menm, nou konnen se leta. Yo kapab toujou fè yon apelasyon pou yo di jij la yo pa dakò pou yo regilarize w. Kounye a la, se yon lòt pwosesis ki pral pran kò, yo pral reanalize dosye w la. E dan le ka kontrè tou, ou ka fin fè recurso a, ou tande yo di w yo pa aksepte l depi anlè. Poko kriye, pa fè tèt cho, ou kapab toujou refè l toujou. Ou menm tou ou gen dwa pou fè yon apelasyon. Ok. Kounye a la, ki kote pou n fè apelasyon an? Recurso a. Asireman ou menm k ap gade m la, ou ka fè l. Ou ka al nan, kijan yo rele sa? Corte de Apelación nan Valparaíso. Ou fè l. Ou prezante l. Y ap eksplike w kisa w dwe fè, y ap eksplike w ki dokiman w dwe bezwen. Dabò, dokiman w dwe bezwen se papye ki di w fè autodenuncia nan PDI, paspò w, epi pou pote yon istwa ba yo pou di men kisa k fè w antre Chili, pou bay yon istwa. Se kòmsi yon azil ke w ap pran. Epi kounye a la, gen yon lòt chemen ankò, ki plis e pwofesyonèl, ki plis e gen pwa, ki plis fò, ou kapab pran yon avoka. Men gen moun ki pa gen kòb pou yo pran avoka paske avoka yo chè. Ou kapab pran yon avoka, avoka ap prezante dosye a pou ou, l ap reyini tout dokiman ke ou dwe genyen yo, l ap kreye yon istwa pou ou, l ap fè yon dokiman e l ap prezante l nan Corte de Apelación. Lè sa, ou p ap menm bezwen ale, avoka ap fè tout bagay pou ou. E pandansetan tou, ou ka fè l, avoka fè l, yo rechte nou toulède. Men avoka kapab toujou refè yon lòt apelasyon toujou. Men kounye a la, nou konnen koz de kowonaviris lan, tout bagay fèmen, tout bagay vin pran plis tan ke nòmal. Ou ka fè l online, alò, ann di ke avoka a ka fè l online, paske m pa kwè nou menm n ap konnen kòman pou n fè l online lan vrèman. Men nou menm nou ka toujou rive nan Corte de Apelación nan Valparaíso, nou eseye fè l. Si l mache, that's good, si l pa mache tou, nou gentan konnen kounye a, n ap pran yon avoka. E kounye a la, m pale pou moun ki antre, ki fèk antre Chili pou la premyè fwa, por paso no habilitado. M pa pale pou moun ki t ap viv Chili deja, ki te soti, pase gen anpil moun tou ki poze kesyon, ki di, wi, nou te soti, nou t al Brezil, sa pa bon pou nou, nou tounen, oubyen nou te rive Pewou, nou t al Necoclí, sa pa bon pou nou, nou tounen. Donk la, se yon lòt ka ke li ye. Dosye sa, se chwa w, se volonte w, si w vle retounen, byenvni nan peyi w, men la, m pa ka di w si pou w tounen, si pou w pa tounen, paske desizyon an se nan men w li ye.